se mari m vin dòmi nan do m. Se sa w ta swete? Se sa m ta swete. Se pou m wè. Pitit manman pral sòti. Mwen kite kay la nan men w. Ki fim w ap gade la? Si l vini l pwazon chita nan salon sa la pitit m pap ka sipòte. Sa vle di zanmi w pa ka vin lakay ou tou? W avè l, degaje w ye menm farin, menm sak nou ye, degaje w rejwenn li. M pa konn kote lajan E pandan w ap di sa la, pandan w ap di sa la, se depi menm jou m te fin pale avèk ou menm avèk nèg ou a m tande l wi, m pa janm tande l ankò. Depi aprè, depi aprè sa n ap byen pase. Enben nan lari a w te jwenn li, apa w ap pase may sou mwen. Kòman m ap pase may sou ou a? Nou fin ap byen pase, epi se mwen menm w ap vin di pou pran swen bebe. Men mwen ki te ba w gwòs la pou m pran swen bebe a pou ou a. Ey, ey, m pa konprann. Sa k genyen manman? M rele w sou telefòn m pa ka jwenn ou. Sa k genyen, ou bezwen m? Wi, m bezwen w. Depi avanyè m pa konprann mwen, m ap rele w sou telefòn ou pa sonje m te pale sa ansanm avè w deja. Sa w te di m? Kòman sa m te di w? M gentan bliye konvèsasyon sa mwen menm. Konvèsasyon mwen menm ansanm avè w. Wi, m bliye l deja. Se paske m trè pwofesyonèl nan kay la aktyèlman m pa kenbe m deja wi. Kòman sa w genyen? Sa k pase w? M ap krache andedan kay la. M bezwen w pou fè m wè, pou fè m wè jenòm nan. Epi, m pa konprann jan w parèt sou mwen la. Se mwen menm ki nèg ou a, mwen menm ki te ba w gwòs la. Kòman sa? E pa ou ki te mete m an konvèsasyon ansanm avè l? E pa ou ki te ban m nimewo l? M te mete w nan konvèsasyon avè l, ou twouve siwo twò bon pou ou al gwòs. Ki bagay ou vin di m konsa? Ou twouve siwo twò bon pou mwen? Wi, sa se biznis pa w. Se ou ki te foure m anba vant. Mwen menm. Ki konsèy ou t ap ban mwen, kòman ou t ap di m konsa? O, li gen lajan, li gen sesi, pito se yon bouda chire li ye. M pa konprann ou. Ni ou menm, ni li, nou se de kokorat, de grapyay nou ye. Deklarasyon sa w fè m. Epi m tande se nan kwen kay moun w ap rele cheri. Si w wè sa, w ap pran ni mwen ni pitit mwen. M pa konprann ou. Bon Vava pitit, kòman w ye menm? Lontan nou pa wè wi. Ou la wi sè mwen. Ou la. Ki koze sa? M pa konprann ou Vava. M wè vizaj la yon ti jan tris. Sa k ap pase konsa? Kòman medam yo ye? Sè, medam sa yo se tèt chaje, se yo k fè m fennen konsa, ou pa wè jan m fennen. Ah ben m gentan wè sa, m gentan wè sa, medam yo k ap ba w pwoblèm konsa. Medam yo sè, mwen m gen youn pi gran li, si w wè m mouri maten konn se li k tiye m cheri. Non Vava, oh ou pa ka fin fè timoun yo pou w ta kite se timoun yo pou touye w. M konnen timoun Miami se konsa yo ye. Fin redi travay di antre yo isi, lè yo rive isi yo mande bat ou. Kounye a la kote pi gran an? Kote yo menm? Madanm ou pa mande m koze. Ban m ba w zen non. Jenn fanm sa, m pale l maten, m pale l midi, m pale l aswa, m mete l sou kwis. Bon m pi byen mennen nan kay la pase tout timoun yo. Ou konn sa l fè? Sòti avèk jenn gason, pran gason. Otrefwa m te al travay pandan m ap sòti, m wè l abiye chik chok! Valiz o men m mande ki kote l prale. O m ap sòti avèk nèg mwen! Ou mete m andedan kay la kou yon tchayna bagay. O m pa tchayna, m pa kabann abiye tout jounen chita andan kay. M di kote w prale? O m ap sòti. M di ee tou rete kote w ale a. Pitit, ti mache a te byen bon wi. Ah pitit, ah tout do m ap fè m mal la wi mwen. Mwen janm pa tande w e sa w vin fè m mennen m fè la a? Ah ou konnen nou bon depi maten w ap chita. Lè w fè ti mache a li bon pou kò a tou. Men èske m te di w m bezwen kase? Oh bon e pa sexy w di w ap jere? Ki ti kò m jere sexy m pou nèg la? Ah ou tounen sou nèg la ankò? Oh fò m jere sexy m pou nèg la baz. Bon, an palan de sa, tann dat ou di w ap montre m misye. Kot misye menm? Ok, you know what? Tout jounen depi lè m fin di w m ap montre w yo la nan kò m pou w wè l ou la nan kò m pou w wè l. Oh men fòde m wè nèg la! Pou jan w ap pale de misye, misye bo, misye byen kanpe, l byen pale. Oh. Ou pral wè l pitit. Ah. Ban m rele l pitit, ban m rele l pou ou. Rele l bon, mwen ta renmen tande. Rele l. M ap mete l sou speaker ou ka tande. Enben ok. Alo baby. Hey baby. Kòman w ye mon cœur? Mwen la chéri, avè w m ap panse la, so mwen nan pak la, mwen avèk yon zanmi m. Pandan m ap pale m ap di zanmi m nan ke m damou l bezwen rekonèt nèg sa ke m damou an, paske w konnen li pa janm wè m damou. Waw, ou vrèman okipe la wi chéri, men kòmsi pou m. M ap fè sa byen sa. Vini cheri, fòk ou vini baby. Ok, ok. M ap vini cheri. Ok, bye baby. Gade, èske se nan menm pak lè m avè w te rankontre a non? Non, se nan lòt pak ke m ye. Enben ok. Depi w ale pi devan w ap wè nou. Enben ok. Pa gen pwoblèm. Enben ok. M ap tann ou cheri. Enben ok baby. Mwah! Sa m te di w. Ah! Se gwo koze. Sa m te di w! Se gwo koze. Bon, bon, bagay la tèlman ba m oblije kwaze pye m pou pran. Oh! M te di w sa. Ah, ebyen. Ebyen, a pral fò m retann misye mwen. Ap retann misye, paske jan, pou jan w ap pale, m ta swete jan w pale a e sa. M di w men. Paske gen de lè gon moun fin di w manje a byen kwit epi kon w wè manje a e pa anyen serye. Ou wè sa cheri w ap pran ni mwen menm, ni pitit mwen. M pa gen yonn ladan nou m ap pran. M te gentan pale w. Dayè sa m te di a m kanpe dèyè l. Ou te gentan pale m, sa w te di a w kanpe dèyè l. Wi, m kanpe dèyè l. Epi apa m se nan kwen kay moun w ap dòmi. Wi, m pa t di w sa deja. Yon gran limena, yon gran lam de limena paso. Jan m te panse w t ap di konsa, oh, entèl gen lajan, entèl. Alò pa nou de a se de kokorat nou te ye. Sa w te panse? De grapyè nou te ye. Sa w te panse menm? Kounye a la, nan menm tou kon a jan w te ye a, ou te bezwen m, ou bezwen m vin jwenn ou nan menm grapyè la. M pa konprann jan w vin moute sou mwen la non. Mwen menm ki te nèg ou a, mwen menm ki t ap fè w dous la, m pa konprann ou non. Mwen menm ki te nèg mwen, kiyès ki te mete m anfas li? Epi m pa menm frè m, gade misye pa menm frè m. M ta di w si se te frè m li te ye ou ta vin moute sou mwen konsa, petèt m ta pran responsabilite a. E ki bò w te jwenn li? Se ou ki te mete m anba vant li, se ou ki te mete m anfas li, se ou ki t ap fòse m pou m te anba vant li. Ebyen antouka cheri w ap degaje w pou jwenn nèg ou a ki te fè w gwòs. E vre? Ebyen se cheri w sa se ou k ap. Se ou k pral chèche l pou mennen l ban mwen. Paske m ap rele ni ou menm ni grapya w la, nou toulède pa pran telefòn nan men. M te di w sa deja, bon m raple w ankò m te di w sa. Depi menm lè m te fin mete w ansanm avè l la, pa janm pale avèk misye ankò. Bon dayè ou menm ki fanm li, ou menm ki t al kouche avè l, ou pa gen nimewo l. Mwen menm ki fanm li, mwen menm ki te vle avè l, mwen menm ki te vle gen nimewo l. Fouye m anba vant li sa. Li t ap di m misye te gen lajan, ale wè, gade w, gade tò w. Gade tò w. Wè m te fouye, wè bagay la te byen bon pou ou, epi w gentan gwòs menm. M ap trennen w dèyè. Bagay la te twò bon pou ou, epi w gentan gwòs. Nan Nan lari menm, ou menm sèl ou cheri, sò w degaje w, si w pa degaje w pou jwenn nèg ou a, ou menm k ap nan lari cheri. Sa w te panse? Ebyen lè w panse lè m vin fè kote w kwè m mete w dòmi an, kote w ap dòmi an cheri, sou sa, w ap deyò. W ap deyò paske lè m vin jwenn ou cheri, yo p ap kite w nan kay la. Ebyen si w kwè sou konn bout, fon fason pou manman w toujou kenbe w lakay li a tande. Ki fason m pral fè la? Sèl ti konsèy sa m te ka ba w. Si w panse se lakay mwen w ap vini cheri, w ap rete nan lari. 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa, 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa, aprè sa konbyen tan m panse? M pral fè menm jan ansanm avè w. Cheri, m pa menm jan ansanm avè w non. Se pa mwen menm ki papa pitit ou a. Ou pa gen pou ap vin ban m presyon. Epi w ap ban m presyon. M pa janm pran nan presyon mwen menm. M di depi w deplase devan pòt la tou rete kote w ale. Lè gade li pete pòt la pow l ale. M di tou ale m di m bay 8 jou. Nan 8 jou a. 8 jou m te ba li nan 9. M vin mande lè li vini ki kote li te antre, sa k te ba l kle kòman l te fè antre. Oh ou pa gen kesyon pou poze m non. Ou pa gen kesyon pou poze m. M te ouvri pòt la jan m vle m antre lè m vle m soti lè m vle. Oh kay la se kay paran m se pa pa m ki te achte l. M di dayè, m di m ba w 2 segonn. Depi w ouvri bouch ou la m mete w deyò. Oh ou pa mete m deyò, ou pa mete m deyò. Depi tan l ap di m sa, m gentan pran valiz mwen tout afè m, m voye sou kabann. Si se yon timoun ki te gen konprann, ki te gen lespri, pandan manman ap fè aksyon sa, daprè pou w kisa w t ap fè? Ou t ap mande manman gras, manman m mande w padon, manman m sorry, padone m non manman m p ap fè sa. Oh li te byen kontan, oh m te byen anvi al jwenn nèg mwen. L ap ranmase met nan malèt, ranmase met nan malèt la, gade li chaje malèt la, oh l ale l al jwenn nèg la. M pa konn kote l ye kòm. Kite, kite l ale, kite l ale, Vava. Kite l al fè eksperyans lan. Paske yo konnen lè paran ap pale yo, se pa pou byen yo. Kite l al fè eksperyans lan. Kite l ale. Kounye a la, ou pa bezwen pè. Kote l ye a, li gentan regrete. M pa konn anyen non. Lè Li gentan regrete wi. Lè m rele papa, m di papa men sa l ap fè, papa di m de granmoun pa konn ret nan kay plant manzè deyò. Paske m fè de djòb m antre yo isit. Lòt la menm se kite koze. Di m Vava. Lòt la se kite koze. Ou pa mande m pou Kara? E kot Kara? Hey, depi otrefwa, mwen se sa k ban m plis. Ou wè lòt la, li menm li mèt ap fè tout sa k te fè. Sa pa t ban m pwoblèm. Men Kara, m pa konprann Kara. M wè Kara ap krache, l ap krache kote m pa wè. Se sa k te rete atò. Ou konnen m gen kamera dedan an. Ou konnen. Se sa k te rete. Li gwòs. Depi w tande sa. Ou konnen m gen kamera nan salon an. Lè m kouche nan chanm nan, m ap gade. Kouri nan ba demen. Ha! Ha! Mwen pa di l anyen, m pa t met mayi nan solèy, m pa veye, l ap krache, l ap vomi. Ou wè la depi maten l t al legliz. Ou wè lè l legliz jodi a? Ou te wè l legliz la? L ap krache, l ap vomi, lè fini nan kamera m wè l ap pran sant manje. Li ta kay sou recho a, depi maten m kite manje pou li, manje sou tab la. Ah bon kot misye tann dat sa men. Piga misye baw poto non men. Poto? Non! Se yon bagay li t ap regle kounya l di m l ap fè vit pou l vini. Poze w non. Enben gade, banm al, m pral lage yon dlo la, m ap vini. Enben ok. M ap vini, m ap vini. Enben ok, pa rete non. M p ap rete, m p ap rete. Enben ok. Nan tray sa ou ye, Vava? M vini la m wè se konsa li fennen. M ba koko, m ba kalbas. M p ap kite kilè pou vin sou mwen. Pa kite timoun yo touye w non. Pa kite. Mwen m gen youn, m pa m tande isi, moun pa kale moun, mwen m gen youn, m pran la kalòt. Mwen menm, se ti wont, ou poko, mizè m pase. Ban m ba w blag lan. Ou wè sa a mwen k ap krache a, otrefwa, a plòk kawo a m pran. Mwen a plòk kawo m pran yo cheri. Sa m konnen, m konnen ou se yon fanm ki pa pi. Ou konnen sa k fè m ap mete l deyò menm? Lè m te mete pi gran deyò a, oh manmi, oh kè w pa fè w mal, kè w pa touche w manmi. Pitit ou, m di gade, ou wè lè w fè bon bagay, tout moun renmen w. Men m di w lè w fè yon bagay ki wrong, ki pa bon, tout moun rayi w. M di se pitit manmi e manman pa konn kont pitit. Oh, l ap al chèche kote l ye nan lari, mete nan kay la. M di lejou ou m ta sot travay, m jwenn li andedan kay la. M di m ap fè kou deyò nan kay la. Kounye a genlè nan soti al chèche sè a genlè li jwenn vye nèg ay nan lari a. M pa konnen vi pou kò di m anyen. Men mwen ansent m pa egare. M konnen sa fè w mal. Manman pitit, m konnen lè yo nan sitiyasyon konsa, se menm doulè, menm doulè lè nou t ap fè yo, se menm doulè sa yo. Men pa kite yo pou yo touye w non. Ou fin fè pitit, pitit pa ka koz ou mouri. Sèm, lè w tande m fini konsa, se andan kay la m rele Jezi, m mande devan kay la, m di Jezi, men yo. Yo gen pou yo wè. Ou konnen, avan yè m al travay, m chita bò kontenè a la, li pa t wè m. Pandan m ap antre, m wè l ap antre, li chanje mach. Ou konnen lè y ap antre, lè yo ansent, fò pi careful avè yo wi. M wè li chanje mach, li te janbe lento pòt la pye sa, m wè sa lòt pye a. M di, Depi m wè li fè sa, l ap gade kot moun nan ye, men li pa wè m. Ansent l ansent, li pa ka vin sou mwen. An verite m ap fè li deyò. Ou pa mete l deyò. Kounye a la redi w redi Vava nan Miami, kounye a la pou antre timoun sa yo, kounye a pou ta vin swen pitit a pitit. Mwen kwè swen pitit a pitit. Non. Mwen m toujou di sa. Nèg ki bay gwòs la se li la bay. Epi ou pa wè tèt koze a. Kamera a ban mwen, li gon zanmi. Chak kon m pati, zanmi an vin nan kay la. Se sa. E tifi sa m konnen l byen. Se kay yon moun yo ba l yon ti moso dòmi. Ou tande? Men m pa t janm konnen se te kay mwen li te konn vini, m konn jwenn avè l nan pakin nan deyò a. Genlè se lakay li vin vini. Se jenn fanm sa ki bay konsèy ki mennen l anba nèg. Epi poko, m pa konprann jan w vin moute sou mwen an, Limena, kòmsi e mwen menm ki mete w nan lavi gason, ou pa t konnen l deja? Se mwen menm ki mete, se ou ki mete m nan lavi gason si m pa t konnen l deja. Jan w pale a kòmsi se yon moun. Se pa afè pa m, se pa afè pa w li ye cheri. Non, jan w pale a kòmsi se yon moun ki pa t konnen l deja. Sa se koze pa m, se pa koze pa w. M pa bezwen konn sa w ap di m nan la, ou te pran afwa, afwa te bon pou ou. Wi. Ou te bon pou ou. Ou te vin lakay la, e pa vre ou te vin lakay la. Ou te bezwen m tonbe menm jan ansanm avè w. Kòman m ye? Ou te bezwen pou m mete m deyò. Pou m te ka tonbe menm jan ansanm avè w. Pran sa cheri, m ap tounen yon pongongon ankò nan Amerika. Yon pongongon w ap tounen menm ankò. Wi cheri, kote w vire m ap vire dèyè w. Oh, epi sou wè sa, se pa mwen menm w ap jwenn non. Se pa mwen menm w ap jwenn. Bon, m gen enpresyon si w pa chèche nèg ou a pou jwenn oubyen pou w antann avèk manman w, se pa mwen menm w ap jwenn cheri. E vre? Kisa w panse? Si se bon pou ou, m pa t ap janm tande w. Kisa w panse? Men jan l pa bon pou ou a tou cheri, se konsa m sipoze pa tande w. M pa t sipoze vin nan kò m la menm. Kisa w panse? Kisa w panse la menm? Wè si w pa ban m nèg la cheri, w ap responsab ni mwen menm, ni pitit mwen an. Wè sa, m pa gen kenn nèg m ap ba w, m pa gen kenn nèg m ap ba w non, si w wè sa, m pa gen kenn nèg m ap ba w. Baby! Hey baby! Kòman w ye manmi? Mwen pa mal. Bon m konnen w di w te gen zanmi avè w. L al pipi la. Ou akonpanye avèk zanmi? Ok. Pa enkyete w cheri. Jalou ok. Pa enkyete w m di w. Aprè sa, sa ki devan? Sa w gen w toujou ap klere konsa? Se kè m cheri. Mwen m di sou kè w, ou kwè sa? M espere sa. Oh. Oh man, kòman la man? Jean? Kòm sa bay la man? Gen lontan m pa wè w wi man. Gade misye. Tana. Sa pa etone, se m se zanmi l. Kot moun nan? Nou rekonèt? Men wi. Jean e patnè m. E bon patnè m misye ye wi. Patnè m Jimmy wi. Kot bagay serye, kote moun nan? Se mari m! E ou wi baz. Mwen menm wi nèg. E mwen menm wi men. A bon etone. A bon etone. Oh! Sa k pase? Sa k regle menm? Ah, n ap, n ap, n ap, ah. Wè sa m te di w la? Bèl bagay, bèl bagay. Ebyen, bon patnè m, bon zanmi, men bagay yo bèl wi. W ap pran plezi w. Kòman madanm? Kote w ye nan peyi w? Èske lè sa fè m pa ka wè w la menm? Monchè, m ap rele w, m pa ka jwenn. Genlè li pran tèt ou nèt. M tèlman pa gen tan. M p ap ba w manti fanm, fanm sa se yon pongongon li ye wi nèg. Non, non, m p ap ba w manti. On bwat pwoblèm li ye. Depi li nan ou baz la, l ap pran w tout nèt. E m p ap ba w manti. Ou p ap gen tan pou fè anyen. Bon, aprè la n ap jwe ti sòkè, mwen m pa t menm wè w nan ti sòkè a menm. E m p ap ba w manti bro. M p ap ba w manti e nan moman m vrèman pa t jwenn tan. E m te vrèman kreye yon ti tan pou li. Se li menm ki pran tout tan m. Chak jou. Oh, genlè sa kò te pran tan pou vini konsa. Chak jou, brother, m pa gen tan, tèlman m Chè, konnen pa gen moun avè l. Nou pa ka fè twòp bagay. Men ou pa dwe fè sa non. Lè w ap envite m, fò li menm tou, fò li menm. N ap ban m cho, n ap ban m cho, n ap ban m cho. N ap ban m cho. Tande, tande, tande. Se youn nan rezon lè w ap envite m, kanmenm si w gon moun ansanm avè w, li ta sipoze gon moun ansanm avè w. Fò m chache yon fi pou ou baz. Non, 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 kanmenm, fò, pandan nou fè yon double date, kilè m ka fè yon double date la? Ou gen mennaj baz? Ah, bon, m pa gen mennaj, men m ka gen yon zanmi. Oubyen, bon, pa patnè misye, patnè m ta fè m rankontre yon zanmi. Ou ka ba Bon, ou menm ou plen zanmi tou, ki ba. Ki zanmi? Oh, valè zanmi ou gen. Ou gen, bon, ou gen Chichi. Non, w ap pale m de zanmi fi pa w, m pa ba w zanmi fi cheri. Non, se pa zanmi. E ou k zanmi m? Bon, ou sa ke zanmi fi cheri. Ou ka bay Jin youn. Ou ka ban m youn. Non, non, non. Jin men, gade koze men, nou gen anpil tan wi. Ah, monchè. La m ta wè. Se baby ki te ka fè m kwaze w. La m ta wè, monchè. Oh. M sezi wi. Bwè remèd baby. Gad yon sezisman. Sa k regle menm menm? Ah, ou konnen, bagay n ap travay. Mwen bebe a so. Jere l pou mwen. Non, ou pa gen pwoblèm. Jere bas ou. Nan, nan, nan Ou pa gen pwoblèm. Jere bas ou. Dayè, Jin, èske ou gen pwoblèm? Nou tou lè de baz mwen. Nou tou lè de baz mwen. M ap veye misye pou ou epi m ap veye w pou misye. Bon, Jin, bon, Jin konnen m pa vagabon. Èske ou Non, monchè. Bon ti bagay klasik. Ni manzè tou klasik. Ba, e pa mwen k ka di nou, nou konnen bagay yo deja. Gade Jin, mesye, gade. M pa prete, m pa bay nou la non. Non, oh, m ap kite nou, oh. M ap kite nou. A pa ou gentan vle ale. Oh, a monchè, bon mwen nou de choz vle fè la mwen, m pa vle rete la vin fè zòrye, monchè. Oh, a monchè. Pa gen choz, monchè. Oh, se kisa w pral fè la? Non, monchè, pral, nou la, oh, nou la yon bon ti tan. China gentan fè m fè yon bon mache la, wi, man. Oh, a monchè. Ban m kite nou, monchè, m kontan wè w, man. M kontan wè w, man. Yo, n ap pale, tande. Non, pa di n pale, rele m. China. M ap ba w Bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay. Be careful, bro. Ebyen, ok, bye. Ok. Ok. Bondye, gade, gade, gade tray n ap pase non. Madanm, madanm, ou pa di figi m fennen, ou pa chanje bouch. Nou pa gen dòmi leswa pou n ap redi travay pou nou fè edikasyon timoun yo mezanmi se nan tray sa timoun yo ap lage nou. Madanm, madanm, depi 2 zè zye m klè m ap priye Bondye m di Bondye pa ta kite m pran nan bagay sa. Kon m parèt Vava m gentan wè w gon pwoblèm. Se sa k fè ide m di m fè w pase kote w la. Tout vye bout rad an m twò laj pou mwen. M pa gen rad pou m mete, tout vye rad an m twò laj. Timoun yo fè m fou madanm, timoun yo fè m fou. Timoun yo fè m fou twa, twa. Men lè m t ap antre yo papa di m non wi. Se mann yo t ap fè grann nan monte an Ayiti, papa di retire w pi pa swen nèg Ayiti. Mezanmi Vava cheri an se pase map pase la wi kounya la m di kite m antre m mande pou ou yo di m ou la epi m tou vini sèm sa map di w pa kite timoun yo touye w sè an mwen nou fin fè yo nou fè sa pou nou te fè antouka an nou lage yo nan men Bondye lè yo fin fè eksperyans lavi a epi ya konprann sèm eben m pa rete non ma prale wi cheri eben ok boo. Men cheri, kote w te konn Jin? Sa w di la? Jin se patnè m, se zanmi m wi. Nou fè yon karyè ansanm lekòl wi. Pa di m nou t ap nou konn regle bagay vagabon non. A ki bagay vagabon sa? M pa t janm vagabon. Cheri! Baby, ban m di w yon pawòl. Konnen m jalouz. Tande, tande, tande. M pral di w sa. Si w pa t konn sa, aprann sa pou lavi. Ou se inik fanm ki jwenn aksè ki drive m konsa. Ou wè, mwen se pa yon nèg ki fasil. Ki te fasil tankou nenpòt fanm jwenn mwen l drive m, fè sa l vle avè m. Ou tande sa m ap di w la? Se ou menm ki inik grenn fanm ki jwenn aksè ki drive m. Bon, ou pa drive m? Ou pran m, ou mennen m nan yon otèl, ou kouche m. Sa e ou ki te kouche m, e pa mwen ki te kouche m. Yeah! Stop, baby! Ou mennen m nan otèl, ou kouche m, hein? Lè fini kareman ou kanpe nan figi m ankò, ou di, oh, baby, ou t ap touye m. Epi kareman, m pa janm bliye bagay sa non, lè w ap fè m, oh, baby, ou t ap touye m. Bon, w t ap fè l vre. Kisa m te fè w la? Bon, w t ap fè l vre. Antouka, m konn sa w vle wi. Ou bezwen dòz ankò? You already know. Mesye oh! Gade yo! Ah misye gen moun pa l, China gen moun pa l, epi e sa y ap vin fè la? Non, eh eh, menm si e China se moun pa m li ye, se zanmi m li ye, bagay sa fò di m di mwen li l kanmenm!